cheri. Gade yon derespektan, cheri, m di w pa vin kote, pa vin konsa. Sa w genyen? Yo pran telefòn nan. Yo pran telefòn ou, kòman yo pran telefòn ou? Pran telefòn nan bay nèg w ap di yo pran telefòn. E pa vre. Kòman e pa vre? Esplike m non. Trami pran telefòn nan nan men m talè, yo talè wi l ap kote. Yo ap vini epi l ap koze sa nan men m pa vle rale zam sou mwen, pran telefòn nan nan men m. Ki moun ki rele Kami an? Ti Gele Kreyon, Ti Gele ki te fè yon ti batay deja, li pran nan men, li pran nan men m ankò. Men ou rekonèt li, kòman w fè konn non l? On zanmi l ye pou ou? Non, m pa rekonèt li. Ret, ret poze, ret poze. Ret poze, ou pa bezwen bay kò pwoblèm. Ret poze. Ret poze, tande. Ou pa bezwen bay kò pwoblèm. M ap rezoud tout bagay. Mwen menm si m te vle. Y ap jwenn bab si m te vle, yo bezwen degrennen bab mwen. Tonnè kraze. M ap degrennen pwèl tout a katouch. Pa pale. Tche! Se, m gen lontan m pa wè bòs la non. Jodi a la fò m ta rive kote bòs la pou m mande padon pou sa m te fè a paske bòs la te di piga m t al kot manman m, m ale m fè yon pakèt jou m pa janm wè bòs la. La m pa konn ki kou m pral pran nan men bòs la la non mesye. Jodi a la fò m fè tout fason m defann mwen pou bòs la pa fè tèt mwen. Paske bòs la li pa nan kaka. Bòs la yon nèg frajil li ye. M wè si m arive pi devan la. Kèt menn, m sonje m te rankontre yon sòlda nan wout li, e sòlda sa m te wè a, e m panse se yon bon grenn li ye wi. E m nèg lari a, fò m chache wè sòlda pou m ka met avè l menn, paske bagay yo pa bon pou mwen nan moman an menm. E si m rete konsa, bagay yo ap tchak pou mwen, paske nèg pa gen bwas. Fò m chache wè sòlda pou m wè si l te ka met bagay nan men m epi pou m fè lari a pi byen menn. Wi m kontwole sa wi, se sa pou m ta fè menn. Monchè, te met travay mwen sou pye paske bagay yo pa bon pou mwen nan moman menm. Bagay yo pa bon pou mwen nan moman non menn. Shit man. Shit man. Santi m raz dawg. Santi m raz nigga. Poste pou kont mwen m ba yo nan sòlda yo man. Kèt lòt ti patnè sa man, m gen je sou misye, misye sanble yon bon aslè misye. Fòk ta pran misye met misye fè lari man. Sak di m nèg andeyò li ye, li fenk vin nan vil la. Lòt moun poko gen antèn sou li. E mwen pou ta gentan pran misye paske gen lòt nèg ki bezwen anfas mwen. Si m gen misye nan baz mwen, l ap rete m pi byen. Fòk mwen degaje m pran misye, m ap al met antèn sou misye, m fè misye vin jwenn mwen. M bay misye lajan. Fòk m pran misye nan baz la. Sa m ta fè la? M ta pran lari. Pa gen pwoblèm non m raz. Raz m al brase lari a la. E m pa konn kilè piti a ap vini menm. Piti a t fè m razè. Si piti a te la m te gentan fè bras men. M t ap gentan fè lajan. Fèk vin nan zòn nan la m pa ka plede brase. Ale gen antèn sou mwen rapid la. Ti mesye pou kò l menm. Si pa t gen telefòn, m pa t gentan wè w lontan. M al met nan lari la, m gade si m ka jwenn mesye yo tou. Se sa m ap fè. Waw! Sa gen pou m fè la, fòk mwen ta desann anba pou m chèche de mwayen pou m wè, pou m rekonèt baz yo rele, misye k rele Kani Touman, pou m rekonèt baz la. M ap chèche fè antèn li pou m konprann kòman li ap, kòman l pa ye. Paske fòk mwen rive jwenn misye kanmenm. E m ap mete m an egare sèl pou m ka jwenn misye. E m ap mennen, m ap pale ansanm avèk moun, m ap mennen ankèt sèl pou m ka jwenn misye kanmenm. Fòk mwen jwenn misye kanmenm wi. Ban m avanse pi devan. Kèt mesye. Yon jou m jwenn yon patnè m ki di m li t ap ede m nan afè bay vòlè a men misye e polis li ye. M pa konn kisa m pral fè la. Demen si Dye ve, fò m travay deyò a pou m wè kote m wè misye paske misye te di l t ap ede m. Nenpòt jan sa ye l ap ede m. E l te di m met kwè nan li. Ban m al fè yon ti chita la, m fè yon ti reflechi pou m wè sa k ap pase. Wouh! Mezanmi, gad kòman m bouke. Vin fè yon ti egzèsis la. M twò gwo. Konnen lè w gen kòb, se yon pakèt afè. Twò gwo. Ou pa tande non. Bonswa m di w wi. Ah, ou konèt mwen kanmenm? Non m pa rekonèt ou non, m just wè w m di w bonswa. Poko, bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay. Daprè pratik se sèl moun ou te ka di bonswa ou pa sispèk non m se lajan, siyati m se milyonè? Ou gen lajan, fè m kado yon bagay silteplè, m pa gen anyen, ou wè se yon moun k ap mache m pa gen anyen. Oh! Ah men tout bon, se pou mwen ou ye, pou mwen ou ye, men gad yon etò. Madanm, chanje rad sa yo sou nou madanm. E pa fòt mwen se genyen m pa genyen, si m te gen kòb m ta chanje l, m pa genyen. Poko, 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 ban m di w yon bagay. Ou pa jwenn pyès, ah men ou ki devèn, ou pa jwenn pyès vakabon ofri w pou yo men al drive w pou yo ba w kèk bagay. Èske w wè se ranm ou ye? Madanm pran men w tande. E pa pou ranm pa la avè w non m t mande w yon bagay sèlman ou ka ban m yon 10 goud menm yon 5 goud m pa gen pwoblèm kenpòt sa w ban m m ap pran m pa visye. Poko, pandan w di m sa, ou ka efase devan m la, pa voye krache sou mwen non madanm. M pa pale, m pa voye krache non. Ebyen efase w non, efase w, kisa w ap fè la, efase w non. Ay pou chache yon kwen pou, men gad yon radòt. Ou t wè se ran w mwen ye? Pa pou ran w m pa ran granmoun ou non, gad yon radòt. Kon m jwenn ansanm avè w ankò m konn sa k ap pase w. Pase m konnen nou menm, nou menm se ayisyen, se ayisyen nou ye nou sanwont. Lè w jwenn mwen ankò w tounen kanpe m sou wout mwen, gade m ap fout yon sèl kout nen bòt. M mèt jete soulye a apre, zafè frekan ki tou ye. Adje. Gad yon rèv mesye, gad yon rèv. Oh. Adye konsa menm pou m ap pase mizè sa Bondye. Poukisa? Bon sa m fè m ap peye mwen menm. Sa m fè m ap peye. Bondye ou pap leve m atè a. Bondye leve m atè a non. Fè sa pou mwen non papa. Gad yon mizè m ap pase. Kounye a men m ay mande mesye yon ti monnen. Gade kijan li fè m yon malonèt. Men Djounayli ankò m te konfye nan Djounayli mesye men lòt bagay la ankò. Jan m konfye m nan Djounayli men sa li fè m. Bon Bondye sou kont kiyès m ye la? M pa konn sou kont kiyès m ye. Gade men men depi m met tèt nan kabann. Men cheri la, pwoblèm lan la m pap baw manti la, se nèg yo pou m rele la pou m rekipere baz la la paske jan bagay yo ap pase la, m paka pa rele nèg yo paske e Ti je vin la kote m nan la, li di m nèg yo fouye l, men kounye w vin ankò pou nèg yo fouye w ankò. Sa paka pase konsa. M gen pou m pran telefòn mwen pou m rele Ti je epi pou m ka konnen kòman tout bagay ap fèt. Ou konprann? Alo Ti je! Oh, si m te vle, sa k gen la patnè m? Sa k ap fèt patnè m? Yo, m bezwen w nan baz wi menn, m bezwen w nan baz paske m bezwen w trè ijan la menn. Kèlkeswa sa w ap fè, rive vin jwenn mwen la touswit, touswit, touswit. M ap tcheke w nan baz la kounya, kounya. Ya, m ap rive sou ou. Dakò patnè m. Ya. Yo. Cheri Ti je ap vini. Tande? Paske fò nou, fò ou wè sa, m p ap pote l pou bèl flè. M vle koze misye nan baz la kounya monchè m ka konnen sa nap fè. M ap poze se pou m pran nèg yo la pou m fann yo paske mwen menm sa m pa gen pou jwèt. M pa ka nan zòn mwen pou vakabon vin fè dezòd nan zòn nan. Ki derespektan t mande sa? Yo genlè pa konn sa k rele si m te vle a. Kod. Sa fè m mal, sa fè m mal, ay, pa t gen bagay sa nan zòn lakay mwen. Kot nèg sa yo soti? Kot yo soti yo vin fè aksyon sa? E apre de sa, cheri, piga se manti w ap ban mwen. Ou konnen si se manti mwen, ou konnen m pa jwe. Poukisa m ta bay manti a, cheri? Mwen konn si se manti, m ap met katouch nan mouda w. Amen ti chat fè manti tou. Kèt men! Misye, m deja wè misye son bon mafya menn, son bon blòdè menn. E m fè panse sa menn, nan rèv mwen, nan je klè menn, m wè se la pou m poste menm. Bagay yo ap bon mwen, chèf menn, bagay yo ka bon mwen nan sa, adje, m pral byen pase, m pral byen pase, bagay yo se bandi li ye. Jiskaske tè Ti Je gen dwa pa fè manti se fanm ou ye. Ou gen dwa pran pou bay ou pote bay nèg ou men si w wè m vin wè se manti w ap bay m pa kache di w. M M ap basi, wè, wè, ban m mouton. Kòm ou gen pou kontre ansanm avè yo. M ap basi, m ap basi, m ap basi sou ou nèt. Ok. M pale w kare. Ok. Mwen kote m ye la, m pa janm nan rans mwen. Kèt mesye! Pwoblèm pi rèd. Ou konn kisa m pral fè la? Se jan bagay sa ye la, nèg pa gen yon goud nan men pou nèg fonksyone. Pandan m jwenn okazyon an, pandan polis la di l ap ede m nan, fò m ta al chèche misye kote l ye a, pou m ta wè l, paske si l di l ap ede m, fò m ta met sa o serye, paske pou ki rezon, dèfwa ou konn panse yon moun p ap fè yon bagay epi l fè l. Oh, men fòk m jwe nan baz la, m konn sa k gen nan baz la kounya la, fòk m jwe an plan kounya, oh, bòs la, ay. Yo, sak cho la mafya? Sa mafya. Poze papa. Kòman sa ye? Ah, nèg atè a frè, yon bòs m ap chache la menn. M t ap travay a misye menn, genlè misye gentan kite baz la, l al yon lòt kote. M bezwen konn ki bò misye baze kounya la papa. E vre? Yeah man, e sa m. Aktyèlman menn, jan w ap pale a la, m poko rekonèt ou, m pa ka di w sa. Kiyès li ye menm? Èske ou ka di m? Misye rele Kani Touman menn. M kwè w ka konn misye menn. Yon nèg, yon patnè gwo, toujou a djakèt menn. Aktyèlman m toujou gen yon prensip menn, le pli souvan m toujou rankontre yon moun. Sa vle di ke m pa konn kiyès ou ye, m pa ka di w men kiyès moun nan ye, m pa ka di w men kote m te wè l, Non monchè, ou konprann? Ou mèt fè m konfyans menn, a misye m ap travay menn. E paske m gen lontan m t ay kot manman m. Men misye te di li gen m ale kounya m ap chache misye. Yes, si m te vle! Bòs mwen! Patnè m, patnè m, patnè m, patnè m! Kòman sa ye, patnè m? Poze, zanmi! Kolòn! Chela, cheri, sa k gen menm? Ah, ou konnen m poze m baz. Poze menm. Sa k gen menm, patnè m? Di m non kòman sa k fè fèt kolòn. Nèg yo atake baz la mal, menn. Sa k gen menm? Di m non. Yo, nèg yo fouye madanm mwen, menn. Yo, shit, man! Kilè sa fèt, menn? Yo, m pa ba w manti, menn. E kounya la madanm mwen soti la, menn. Ou konnen m te di w madanm mwen t al di yon bagay, menn, m pa t wè l, menn. Yo kounya madanm mwen vin la menn li di yo fouye l. Yo shit the fucking shit man, dim non man sak gen kilè nap rive sou baz la man. Monchè m pa baw manti patnè m fòk nou prepare teknik nou, nou pa ka fè pyès bagay an tèt yo paske nou deja konnen se nou k mèt baz e nou k mèt zòn nan, se nou kap fè tout bagay nou, nap pran san nou, nap rive sou nèg yo. Ou wè lè nou rive, nou pa konn manman, nou pa konn papa, nou pa konn pitit. Ou wè sa nou pa gen pou bèl flè. Oh bon de poutèt sa m pa pote sa pou bèl flè ou wè ou annik rele m nan baz mwen m di konsa map vin rive kote w man. E non m gen pou m pran madanm mwen, m gen pou m fè l mete yon lòt abiman. Paske si nèg ki fouye l yo gentan wè nan sistèm li ye a, e sof ke m ap fè l abiye yon lòt jan, epi li menm kounye a la pou l pran lari, si l ta kontre avèk youn nan nèg yo, si youn ta koze ansanm avè l kèlkonk, epi kounye a la pou l tou reponn li renmen. Pou l al chache konn kote baz la ye, epi li menm l ap gide nou. Bèl. Paske nèg yo, kote nèg yo atake nou la, m pa. Kòman bagay yo ye, bagay yo pa osi fasil konsa nan moman menn, le pli souvan, men Pòlta, m te jwenn yon bòs ki te avè m, a vle di, si bòs la fè m konfyans e m fè bòs la konfyans tou, m pa ka di moun men ki kote l ye, men ki kote nou stap dirèk, ou konprann? Just si toutfwa m rankontre w, ou ka di m non w, kòman w rele, ou konprann? Monchè, mwen li m rele Bendji menn. Ah, Bendji m rele. An palan sa, mwen se Dekole menn. E men te m di w menn, kòman w di moun nan rele? Misye rele Kani Touman menn. Kani Touman. Yeah. M kwè w ka konn misye menm. M sonje m rankontre yon bòs konsa, men sa vle di li pa t fin ban m dekrè de li menm. Men, men m konn kote misye poze paske m sonje m te rankontre ak misye nan yon baz, sa vle di fòk se nou de k ta mache pou nou rankontre misye, pou nou ka pale ansanm avè l, paske ou deja konn kòman bagay yo ye. Non, monchè, pa Paske ou deja, m deja wè ou se nèg lari a e mwen se nèg lari a tou. Nou vle fè l ansanm, n ap mache rankontre misye pou nou ka pale ansanm avè l, paske non sa w di m nan, m byen si se non sa li ye. Anben pa gen cho. Anben pa gen pwoblèm, ann mache rankontre misye menn. Anben pa gen cho. Anben pa gen pwoblèm ti jèn. Ya. Men, sof ke pou nou rive sou nèg yo, paske bagay la fè m mal menm, bagay la fè m mal, paske. Zantray, ou deja konn sa li deja. Ou deja konnen mwen m prè pou m mouri ansanm avè w jiskobou. Ya men, e sa l ye menm, paske nou deja konnen menm kòman bagay la ye. Sa deja, lòt jou m te vin nan baz la, ou te rele m nèg mwen sa m pa t mache a zam, men jounen jodi a, lè si w rele m la, m tou mache tou pare kòrèk. Yo, sa k gen an, n ap fè l on fwa. Non, enpòtan menn, enpòtan menn. E lè fini tou, anvan m ale, vini m pale w m gon bagay m di ansanm avè w. Pou nou pa. Cheri, eskize, cheri. Ok. Mezanmi, vant la pa ka kase non. twò gwo. Mezanmi, Johnny desann tout kote. M pa wè l. Si m te wè l, depi tout jou m ap panse yon bagay pou li. M gen yon bagay pou li. M pa p wè l. Sanble se nan mache mache la m ta wè l. M ta tou ba li l. Jan l sou moun. Fò m ba li l kanmenm. Sou moun twòp. Toujou sou mande. Lè w mache fò kontwole lari a byen wi papa. Ya, on jan pou ye, on jan pou ye. Isit ap fè wi menn. Isit ap fè. Isit ap fè menn. Fò w byen wi papa. Ya. Kèt mesye, gad de jwè k ap vini la. Se pran kontwòl nèg. Kòman fanm ye? Ou pa konn se pa pran fanm nan men pou l ranje ansanm avè lòt nèg yo. Pou vin elimine nou nan baz la. Ou pa ka kouri aji konsa, pase mwen m se yon nèg m reflechi anvan m fè yon sètèn de bagay, pase mwen m deja rele ti zye, tout sa k vini devan mwen ou deja konnen mwen m pa pè sa. Èske ou panse laverite ou fouye manzè menm? Yo, m p ap ba w manti zanmi. Yo, depi lè l vini an menn, ide m te frape sou sa vrèman vre menn. Si m di w ide m pa t frape sou sa, ide m frape sou sa. Men si w wè, si se yon plan l pase avèk lòt bandi sa yo menn, mwen m pa kache di w baz, menm ke m konnen fanm se trèt, m ap ba sa katouch nan dèyè l jan m kapab. E paran n fache tou m ap mete pou paran n tou menn. Paske nan sistèm sa la menn li pa bon ditou, nèg yo gen dwa se lòt moun y ap fouye tou. Si li menm li gen konsèn avèk nèg yo menn, jan l pase l pase. Lè w gade sa l ye, lè w gade vin pran pawòl nan bouch nou, anpi bagay, mete avèk lòt nèg yo, anpi aranje nou, anpi lòt yo vin sou nou, yo vin elimine nou. E bagay sa mèt m pa pran nan men kwa vle vè sa l te ye a mwen menm, mèt te manman m, mèt te papa m. M prè pou m tiye wadèvè pou ou. Ou deja konnen ou te deja se san m. N ap toujou ret san. Ja, bèl pawòl menn. Yo, m gen pou m al bat santi man. Epi apre menn, m gen pou m rele w sou telefòn zanmi m. Anben pa gen pwoblèm non zantray. Yo, lè w prale menn, pa janm bliye menn. Zam ou pa janm kite l menn. Oh, bòdè, sa pa janm kite l atè, ou wè sa? Yo, si zam ou te sou ou menn, nèg yo pa t ap nèg. Yo, wè m gon lòt lakay la bòdè. Wè lè m mache ansanm avè l, w ap sezi wè misye menn. Kòman misye ye menn. Anben pa gen pwoblèm menn, se sa menn. Ya, m vle nou planifye menn, m pral fè yon pale ansanm avèk madanm nan. Alright. Epi m ap fè w konn tout bagay. Yeah. Poze bòs la, nou la. Ya, ou deja konnen. M bese men bòs. Nou sot pase piti men. Ou konnen bòs la nou poze. La non. Ko gen anyen bòs. Ko gen anyen. Deja konn kòman bagay yo. Nou sot pase piti. M la bòs la ou konnen m te. Bon eskize m pou sa m te fè a paske m te m ta pral kot manman m. Se sa k fè wè ki fè nou pa wè nan. Sa m te di w. Non bòs la ou konnen. W ap padone m pou sa bòs la paske m pa t dwe fè sa vre. M fè erè a bòs la. Se pa konsa pou wè m gentan ba bòdè poutèt nèg yo gentan gen antèn. Cheri. Oh cheri ou vini? M vini wi. Kot ti je l ale? L ale paske ou konnen menn. M te jis planifye ansanm avè l menn m oblije ale be yo cheri ban m di w non. E m gon bagay pou m pale avè w ki trè senp bagay ki pèsonèl pou mwen ansanm avè w byen. Ou konnen m renmen w anpil. Ni mwen menm. Ou konnen m vle bay tèt mwen pou ou. Ni mwen menm tou. Ou kwè sa? Wi. Cheri, èske ou pa nan yon bagay ansanm avèk pyès moun ditou menm menm? Non. Serye byen? Mwen di w non. Ou kwè byen? Cheri, ou mèt pale ansanm avè m, jis ou pa bezwen pè, ou konn mari w renmen w, mari w pa ka fè w okenn mal byen. A di poutèt telefòn nan, ou panse se nèg e mesye yo m bay telefòn nan? Non cheri, e pa pou sa, man bagay, valè bagay nou gen pèdi deja. Kòman telefòn? Sa telefòn te ye cheri? Ebyen oke. M gon plan nan tèt mwen. Ou gon plan nan tèt ou? Ki plan l ye? Kòm ou panse se mwen ki ba mesye yo telefòn nan, m pral chache kote baz la ye. E anvan m chache kote baz la ye, m ap gade pou m wè si m wè mesye yo yon kote, pou m ka, m ap renmen ansanm avè youn nan mesye yo. Men cheri, fòk m di w sa. Piga w di m konsa w pral renmen avèk youn nan mesye yo, se bon w renmen. Se bon w renmen, ou konnen, w ap pa, sou zantray mwen w ap pase. M di w non. Ou konn se sou zantray mwen w ap pase. Lè m fin renmen ansanm avè yo, m ap fè, m ap fè, m ap ba, m ap fè yo ban m randevou pou m al nan baz la. Randevou kisa? Randevou kisa? Di m randevou kisa? Pou m ka konn baz la pou nou menm. Be oke. Ya. M ta swete sa. Oke. Be oke be. E rive. Rive lakay la, gad pou wè kòman timoun yo ye pou mwen non. Ben ok. Ok. Tèt. La m sou 2 dout la kounya la. E Ti Je di m yon koze menn, sa mete m sou yon dout. Kwè madanm mwen ta nan yon koze bagay ansanm avèk nèg yo? Si madanm mwen ta nan yon bagay avèk nèg yo la, Vi ap tèrib pou mwen paske fòk m pridan tou. E fòk m fè yon met madanm mwen lwen distans mwen tou. Pou m ka swiv kèk bagay. Se sa pou m fè. Ay. Ok. Konsa m ap fè kounya la. Se moman kounya la, se moman pou m pran lari pou m al chache konnen kòman kèk bagay. Sou mwen, epi ou pran zam ankò ou pati menn. Bon e si m te gen yon lòt sòlda ki vin jwenn mwen menn? Non bòs la, ou konnen, e pa de chache m ap chache w, depi avan yè m ap chache w bòs la, m pa janm wè w. Sa k fè sa? Ki fè wè. Pase kòman mande la ye menn? Manman la, li poze, ou konnen. Yo, Joe men, depi lòt jou menn, what? Deja konn jan bagay yo ye menn. Ya, nou te rankontre menn, men malgre sa menn, chache w m pa janm wè w menn. Gen misyon pou ou papa. E vre menn? Anyen pa cho non. M gon bagay m di pou bòs la ou konnen. Gen stil lari but m pa konnen si w lari. Non ou deja wè, nèg lari monchè ou deja wè, nèg poko gen anyen nan men men ou deja wè menn. So sa t pase bòdè so se nou de sa t konn ap fonksyone nou bezwen plizyè lòt nèg ankò okontrè. Ya m deja la, m deja la sòlda m deja la, an gran. Ou konprann? Pa gen pwoblèm so gen kèk nèg menn ki te gen antèn sou mwen anba m kite baz anba, m moute la nan wo. Non bòs la mwen m pap ba w manti depi w avè m ap gen tout menn. Men m ap met bagay nan men w. Pa di way, pa di way, met bagay nan men m epi mwen m ap ba w sèvis. Konprann? Yo, m raz ou a pa gen kòb nan men. Pa gen pwoblèm non monchè. Fò n fè lari bòdè, kenbe sa nan men w tjou. Men! Yo, depi se avè m ou ye bòdè. Depi se avè m ou ye bòy. Manman! Pa gen bagay nan men w. Pa di way, pa di way, pa di way, pa di way. Polisye m ap aprann k ap bay pwoblèm menn. Bon. Misye, misye la jodi a fòk nou jwenn, fòk nou ta jwenn tèt misye. Menm ki nou p ap touye l non. Men n ap fouye kanmenm. Sa l gen sou li a, on fwa. Misye gon bèl 9 milimèt mak gòm sou li. Oh, konprann? Men bòs la, m gon ti bagay m ap di bòs la, e pa pou di konsa se mank dega non, sa vle di w deja konnen polis toujou rete polis. Si n a pral atake yon polis, fò nou gen sou nou, ou konprann? Fò nou gen sou nou anpil. Ou mèt poze w monchè, ou mèt poze w. Monchè, nèg sa pa ka fè n anyen. Dabò, nou gentan gen kontwòl zòn nan. M gen antèn sou misye deja, m gen antèn toujou wè misye ap poste nan yon zòn bò anlè a la. Anben pa gen pwoblèm, si toutfwa w gen antèn misye, pa gen pwoblèm. N ap rive sou misye. N ap pull up sou li. Ou konn sa n ap fè, m ap monte devan. Epi nou menm n ap vin dèyè, al bay misye antèn poutèt nou konn wè misye, misye pa rekonèt nou. Epi n ap al pran sou misye. Non, pa gen cho, pa gen cho. N ap tou fè l on fwa, n ap tou fè l on fwa, n ap derape on fwa la, nou pral met. Bloke nou. Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap tou pran lari bòs la. Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Fè lari a la, an dandi. Se sèl mo sa mesye a di depi li kontre avè m, l ap ban m kou. Bon mezanmi, bon genlè m p ap ka mache ankò non. Genlè m p ap ka mache ankò. Li di depi li kontre avè m l ap ban m kou. O Bondye, kounye a si yon moun ban m yon kou la bon m p ap tou mouri? Jan m tou fini fini an mwen la. Wou Bondye! Gad yon mizè non Bondye, gad yon mizè non. Wou! Gad yon mizè m ap pase. Gad yon mizè m ap pase Bondye. M pap dekouraje non, m pap dekouraje gon jou pou sa. Ni m pap dekouraje mwen menm mizè fanm. M pap dekouraje. Bondye. M pap dekouraje non. M pap dekouraje. Ban m pran lari a pou m wè sa m a jwenn. Mon nèg ap vini la, m ap mande si li pa rekonèt misye, ban m pale ansanm avèk misye pou m konnen èske li pa rekonèt Kane pou mwen. Gen la jwè. Sa k ap fèt patnè pa m? Se Kòman sa ye, anfòm? Yes, yes. Yes. Ya, m ap rive biwo a la, si nou bezwen enfo men. Lè men nou bagay m bezwen la, m pa konnen si w ka ede m. Paske yon patnè m bezwen la, yo rele Kane Touman. M ta bezwen konnen èske ou ka rekonèt li silvouplè. Wi, m bezwen misye nèg, m pa konnen kòman w te kapab fè pou w kapab ede m, pou ban m yon ti antèn de misye. Men èske ou konn misye ou menm? Non, mwen pa rekonèt misye non. Ki pwoblèm ou gen ak misye menm? Non, misye, misye ap bay pwoblèm nan zòn nan anpil. Misye ap bay pwoblèm nan zòn nan anpil. Pwoblèm de kisa? Misye ap bat moun? Wi, paske gen yon ti patnè ki t ap esplike m ki mwayen ki rive l, paske ti patnè a t al dèyè yon kòb labank pou l t achte yon kay, epi li esplike m kòman kanitoman yo kidnape misye, yo pran kòb la nan men misye. M pa konnen si ou menm w ap ka ban m yon ti fil de misye. Ou rekonèt misye? Kòman w te kapab ede m frè pam? Misye, ou mèt desann bò anba la menm, epi w ap jwenn misye bò anba la, ok? Bò pi ba la? Ya. Yo ba misye, yo.